Ou ka di nou sa ki fè ou monte teren an la? Mwen menm, pwoblèm, ah! Depi 99 cheri, yo retire m lakay mwen. Yo fè m, yo al avè m yon lòt kote. Se Vètidye Diktan. Vètidye Diktan ki leve m lakay mwen, ki ale avè m yon lòt kote. M pa gen pwoblèm avè l. Lè yo vin tonbe batay ansanm avè m, mesye yo soti Okap, yo soti Kolonbi, yo vin batay, yo jwenn mwen chita yon bò kote, sou lè li. Epi, se mwen yo kenbe, yo mete m chita rèd, epi pou yo pase. M di pa gen pwoblèm, m chita rèd. Pandan yo fin pase, kounye a la, nou lage. Yo antre Nassau, yo antre Miami, pa gen pwoblèm. Jiskaprezan, m poko ka retounen lakay mwen. Lè nou fini. Se moun ki kote w ye? Mwen menm, moun anba Ba Panyòl. Ou pase Kabare, w ap tonbe Lakoma, w ap antre Ba Panyòl. E kounye a se Pòdepè w abite? Mwen menm, mwen, depi a 22 zan m nan Pòdepè. Ok, men se mouvman drapo ou vin fè la, ou vin fete drapo? Bon, se ansanm avèk timoun yo m ye la. Ki timoun? Avèk, bon, swa ameriken m ye, m pa konnen. Lè w te piti, se sa w te konn fè tou? Bon, mwen te lekòl, m soti. Men ou se yon ameriken, ou kenbe yon drapo ayisyen la? A konnen yo ban m sa, m pa gen pwoblèm kenbe, ameriken pa janm ameriken de fwa. A ben, pa gen danje. Mèsi.